bwèt sa fè Ayiti? Eksperyans mwen a bwouwèt la, m te vle fè l moute avyon, men m te fè l moute avyon lè m ta pral nan Lebòde. E dènyeman, lè m te prezante l nan Lebòde a. Paske m te fè yon tikè de New York, sot Philadelphia al New York, epi bwouwèt la te tou anba avyon, li te moute avyon kanmenm. Sèl regrè m te genyen, li pa t chita bò kote m. Bon, se pa yon moun li ye. M asepte l. Men pou m voye l Ayiti la, m te rele yon shipping, ki se Felino Shipping, men se yon Dominiken. Ok? Epi m negosye ansanm avè l, li pran bwouwèt la pou mwen, li pase pa Sendomeng. Sa vle di, wè bwouwèt la, li vwayaje anpil wi. Li soti Philadelphia, epi yo vin pase pa Sendomeng, epi m antre Darabòn, epi m al pran bwouwèt la. Epi m antre Okap avè l. Oh, wow! E, sa vle di, e menm si bwouwèt sa, Sa vle di bwouwèt, sa vle di bwouwèt sa, li sòti de Philadelphia a República Dominicana, de República Dominicana a Haiti, cierto? De Haiti, cierto. Yeah, ok. Ok, jodi a la Tcholo, ou retounen Okap. Kijan, bon, ou pa t gen anpil tan kite Ayiti, ou t ap viv Okap deja? Non, m pa t ap viv Okap non, men ki di Okap, ki di Pòtoprens. Paske Okap cho menm jan avèk Pòtoprens, sèl langaj la w ap wè ki yon ti jan diferan nan moun yo pa rapò avèk Pòtoprens. Men menm bagay yo. Ok Jolo. E jodi a, si w ap byen gade tou, w ap wè Okap pi cho ke Pòtoprens, paske Okap avyon desann ladan, men Pòtoprens pa gen avyon ki desann ladan. Ok Tcholo, m pral kite w pou w esplike moun yo de sa yo panse de ou menm. Ann di ke ou te Ayiti, ou te sou yon bouwèt, ou kite bouwèt la ou antre Etazini nan yon gwo peyi, menm jan a tout peyi. Epi kounya la, a menm bouwèt sa ou te fè kontinite a, ou te kontinye ap viv avèk menm bouwèt sa, sa w te vle vann yon imaj a menm bouwèt sa pou moutre ke ou pa limite. Jodi a, ou tounen Ayiti. Avèk menm bourèt sa a, moun yo t ap pale w mal isit la, ou fè espre oswa ou leve yon defi, ou tounen Ayiti avèk menm bourèt sa a. Jodi a, moun yo twouve ke w salòp anpil, why ou tounen sòti Etazini, ou pa vini avèk yon nouvo bagay, yon food truck, yon bagay eksetera. Poukisa se sa w chwazi fè menm? Bay yon ti esplikasyon de sa pou moun k ap kritike w yo. Sa m di, m pa nèg ki janm vann yon reyalite ke m pa ye. Jodi a m konn feblès mwen, m konn fòs mwen, m konn kote m ka rive. E gen sitiyasyon ou viv nan Etazini, se ou k konnen l, pèsòn pa konnen l. Gen anpil moun ki Etazini, yo konprann reyalite a, men dèfwa, yo egzije pou fè yon bagay ke ou menm ou poko ka fè. Yes. M rive Etazini, m pa t gen yon staff ki te pou sipòte m vrèman kòmsi pou m ta travay nan sans pou m ta travay la. Paske lè m rive Etazini, kisa k bat? Se kolòn ki bat. Mwen menm, mwen konn feblès mwen, gen bagay m konnen nan sistèm Etazini an m pa ka fè. Bon m on mosyon. Ou sot repete yon bagay, ou di Etazini e kolòn ki bat. Ou panse Etazini sa w di a genyen l vre, kolòn ki bat la? Wi, se kolòn ki bat. Ou ka rive yon kote, ou tonbe, depi ou pa gen. Esplike m kòman kolòn ki bat la. M pral montre w. Pran yon egzanp avè m. Si w vini ou gon staff zanmi. Yes. Si w vini ou gon staff zanmi ki resevwa w, ki dakò pou yo fè training de peyi ansanm avè w. Si nan yon pe de tan, w ap adapte w, w ap avanse. Bon, lè w vini, yo resevwa w, jan pou yo kenbe w lan, se pa konsa yo kenbe w, apre sa yo lage w, se ou k pou fè tout afè w pou kont ou. Why? Ou vin ap antre nan yon pakèt lòt bagay ke ou menm ou pa t swete antre. Èske w konprann? Dayè mwen menm depi lè m vini an, premye defèt mwen fè moun ki feed pou mwen an pa ka resevwa m. Se premye kalòt mwen pran nan Etazini. Oh, wow! E sa k fè, gon dam ki pase nan vi m, dam sa k te resevwa m nan Amerika, anpil moun te panse e fanm mwen, e sesi, e sela, poutan m pa janm fè tout bagay sa yo nan vi m. Dam sa, se avè l m te konn ap fè ti videyo B yo, jis pou m kenbe rezo a an vi sou mwen toujou. Ou konprann? Men se yon dam ki pa menm rekonèt mwen, ki resevwa m nan Etazini. Sou TikTok ki te kwaze m. Se jis di m li t ap mande m, poze m kesyon, pou monetize. Epi, de la etan, nou vin, lè m vin pa jwenn kote ki pou resevwa m, se li menm ki te resevwa m nan Philadelphia. E se lakay li tou m fè tout tan yo. E why m pa konnen, Gen de moun k ap eksplike sa moun ap rakonte nan Amerika, mwen menm m pa konnen yo, paske m te tonbe anba yon moun ki de bòn men, ki de kè, li dakò pou l te resevwa m, li resevwa m, kèlkeswa sikonstans ki vin vini, li sipòte m nan fason ke l kapab. E sa fè m mete onè e respè chapo ba pou li. So, moun yo pa konprann. M rive Etazini. M pa fè, m kwè, m pa menm fè 1 an non m ap travay Etazini. Lè m jwenn ti djòb pou m demare lavi m vrèman, prezidan annik vini l koupe kat travay yo wi. Ou konn sa sa vle di lè w pa gen kat travay nan yon peyi? Ou vin antre ap chache ti djòb anba tab ki pa fasil. E konbyen kòb? 9, 10 dola. Oh! Kidonk, fò n pa bay tèt nou manti. Talè, talè, Tcholo. Talè, Tcholo, fon ti kanpe la. Pati sa a, m pap ka, pati sa a, m pap ka kite pati sa a ale. Ou di 9, 10 dola. Nan restoran ayisyen. Nan restoran ayisyen. M travay nan yon otèl anba tab. Yon otèl endyen yo. 1 dola wi, yo te konn peye m. What? Nan gyèt! Chak jou. M travay nan restoran. Mwen 9 è, 9 è tan, 9 è tan, 6 è, 3 è di maten. Li ban m 270 dola pou 3 jou. Kounye a m fè 5 jou. Ou konn konbyen kòb? Sa k pase? Kote w kanpe? Yeah. M fè 5 jou. M fè 5 jou nan restoran jamayiken. Ou konn konbyen kòb li ban mwen? De 6 è a 3 è di maten chak jou. Lè l resi ban m chèk la, m al gade l, li fèmen yon kòb nan anvlòp e 320 dola l ban mwen. 6 è apremidi pou 3 è di maten. Ey, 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 Tcholo, fon ti kanpe, fon ti kanpe, Tcholo. Ann retounen ankò pou wè. W al fè yon ti djòb anba tab nan restoran jamayiken, ou travay de 6 è a 3 è di maten, konbyen kòb ou fè? 320 dola l ban mwen pou 5 jou. Oh Jezi, mèsi papa, m poko tonbe. Alò, this is America, you never know. Mèsi papa, gen de sitiyasyon m poko janm tonbe. Oh papa Bondye, mèsi wi. Ou fè 5 jou ap travay nan yon restoran jamayiken, de 6. E sa fè lè yon moun ap joure m, ou wè lè yon moun ap joure m e ri m ri, paske yo pa konn sa, yo pa konn sa w ap sibi. Ou wè vini m vin Ayiti a la m libere tout tèt mwen nèt. M pa gen anyen kòmsi ki pou enpeche m goumen avèk lavi a vrèman. Gen anpil nan nou ki fè sanblan kòmsi nou pa konprann reyalite moun ap viv Etazini. Kòmsi pou m ap pale avèk yon nèg, nèg la pa menm peye m lè yo a 10 dola non. 5 jou de 6 è a 3 è di maten. Talè, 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 talè. 7 è, 8 è, 9 è, 10 è, 11 è, minui, 1 è, 2 è, 3 è, 9 è tan. Sa fè 9 è. 9 è tan miltipliye pa 5. 9 fwa 5, 45. 45 a 10 dola, sa fè konbe? 100, 200, 300, 450. Li pa 10 dola. Li pa 10 dola. Yè li ta ka, li ba w 320. Ou konn a konbyen kòb li peye w? A 6 dola 64. A konbyen li peye w? 6 dola 64 santim. 6 dola 64. Ban m gade mwen. Oh! Ok, ban m fè kalkilatris la mwen. E ou travay 45 èdtan, miltipliye pa 6 dola konbe? 64 mwen vle, lè konsa mwen. Ah, nèg la preske, 6, 7 dola, an di 7 dola. E sa wi Tcholo, an fè 45 pa 7. 315 dola. An di 7 dola avèk yon ti kè. Ok Tcholo. Bon, moun yo. Èske w gen,